La Bible dit, j'entends la voix de celui qui crie dans le désert. Préparez le chemin, aplanissez les chantiers, car le royaume de Dieu viendra très tôt. Apot Pòl kanpe l di, Prêcher l'évangile pour moi, ce n'est pas un sujet de gloire, mais c'est la nécessité qui m'en est imposée. La parole de Dieu dit, allez faites de tous les disciples des nations, les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ebyen, m vin di w genyen de kan k ap mennen. Gen Satan ledyab, genyen Jezikri de Nazarèt. Men nan Satan, se li ki te lakòz Adan e Èv peche. E la Bible dit, Réveillez-vous la terre, car je voyais Satan tomber du ciel comme un éclat. Satan li gen kontwòl mond lan. Men nan Jezi li te aksepte bay san l pou nou à la croix pour le pardon de nos péchés, pour le pardon de nos iniquités. Ebyen m vin di w tou senpleman si w pa pou Jezi se ke w pou Satan ledyab. Men nan m vin di w aswè an, Jezi genyen yon plan pou lavi w. Jezi vle sove lavi w. Jezi vle retire w anba lit Satan ledyab pou l sove w. Se sa k fè, li di l ale, l al prepare yon plas pou nou nan Jan. Li di, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Men nan pou epanye de lanfè, m vin di w tou senpleman aksepte Jezi kòm mèt ou e sovè pèsonèl ou. Paske lè w aksepte Jezi, ebyen gen de plan ènmi an te fè sou lavi w, yo elimine deja. M pa bezwen konn eta lavi w, m pa bezwen konn eta panse w. Yon sèl bagay m vin di w tou senpleman, Jezi ka libere w. Ou menm ki anba priz Satan ledyab, ou menm Satan ap pilonnen w, ou menm Satan gen pouvwa sou lavi w, ou menm ki pran dèt Satan ledyab, m vin di w, aksepte Jezi e dèt ou yo peye deja. Aksepte Jezi, w ap jwenn libète. Aksepte Jezi, wòch yo kapab woule nan lavi w. M pa bezwen konn eta peche w. M pa bezwen konn nan ki dimansyon w ye. M pa bezwen konn ki mal ke w fè. Jezi di nan pawòl li, Dieu ne s'en tenu pas compte des temps d'ignorance. Men li aksepte nou jan nou ye a, ak tout peche nou yo, ak tout salte nou yo. E sa k fè otè an kanpe l chante l di, Kris gen sipriz pou ou frè mwen. Kris gen sipriz pou ou zanmi mwen. Si ou kite l lèse l dirije lavi ou. M pa bezwen konnen ki plan ou te pran nan men dyab rasyal. M pa bezwen konnen ki plan ou te pran nan men demon. Men m vin di w aswè a aksepte Jezi kòm mèt ou e sovè pèsonèl ou. W ap jwenn libète. W ap jwenn libète. W ap jwenn libète. Aksepte Jezi kòm mèt ou e sovè pèsonèl ou. L ap libere w de tout anpriz Satan Ledyab. Youn nan bagay ke w bezwen konnen zanmi m, youn nan bagay ke w bezwen konnen frè m, pako janm gon moun ki pran desizyon pou l aksepte Jezi kòm mèt li e sovè pèsonèl li pou lavi l pase mal, pou lavi l fini mal. Ou di mwens pou l ap mande charite. Aksepte Jezi l ap libere w. L ap libere w anba dyab la. L ap libere w anba demon. L ap libere w anba tout espri demonyak. Kite m di w yon bagay, plan Satan se pou al boule nan lanfè ansanm avè l. Plan Jezi se pou l epanye w de lanfè, pou l fè w gen lavi etènèl. Aksepte Jezi zanmi m. Ou menm k ap tande m, aksepte Jezi kòm mèt ou e sovè pèsonèl ou. Ou menm k ap gade m, aksepte Jezi kòm mèt ou e sovè pèsonèl ou, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Plan dyab lan, li vle wè lavi w pase mal. Plan dyab lan vle wè w ap mande charite. Plan dyab lan vle wè w pa janm anyen nan lavi w. Ebyen m vin di w tou senpleman, aksepte Jezi, li va libere w. Aksepte Jezi, ou va epanye de lanfè e ou va gen lavi etènèl ki p ap janm fini an. Youn nan bagay ke m vle fè w santi tou senpleman, Labib di nan 1 Tesalonisyen chapitre 4 vèsè 16, kote ke l di l al prepare yon plas pou nou e l ap tounen vin chache nou. Paske l vle kote m ye a, se la pou nou ye tou. Men nan youn nan bagay ke w bezwen konnen, apot Pòl di nan liv Korentyen an, kò sa a gen pou l chanje lè n mouri, e lè twonpèt lan sone nou gen pou n ale. Paske l di au premier son de la trompette descendra du ciel, li di les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants qui serons restés, nous serons tous enlevés en un clin d'œil, nous serons tous enlevés en un instant à la rencontre du Seigneur Jésus dans les airs. Ki kote w deside ale zanmi m? Sa fè lontan y ap preche w la parole de Dieu. Sa fè lontan yo di w Jezi ka delivre w. Sa fè lontan yo di w Jezi ka libere w. Men w pa vle obeyi avèk la parole de Dieu. Ou pa vle aksepte la volonté de Dieu. Ebyen m vin di w tou senpleman, aksepte Jezi e dèt ou yo peye deja. Aksepte Jezi, Satan l pap gen pouvwa sou lavi w ankò. Aksepte Jezi, chenn yo a libere nan pye w. Aksepte Jezi, w a deveni kichòz nan lavi w. Paske la parole de Dieu di, Plas la l prepare a, se pou mwen. Plas la l prepare a, se pou ou. Zanmi m, kite m di w yon bagay. Ou ka imajine w konbyen moun dyab lan te gen pouvwa sou lavi yo, men dan le premye jou yo t aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè pèsonèl yo, lavi yo chanje. Men di w tou senpleman, Kris gen sipriz pou ou zanmi m nan maladi w lan. Kris gen sipriz pou ou zanmi m nan difikilte w lan. Kris gen sipriz pou ou zanmi m nan pwoblèm ou an, nan kalamite w lan, nan doulè ke w ap konfwonte an. Kris gen sipriz pou ou lè manman w abandone w. Kris gen sipriz pou ou lè papa w abandone w. Kris gen sipriz pou ou lè 4 nan mare 3 nan men w. Kris gen sipriz pou ou lè w pa ka travay. Kris gen sipriz pou ou lè w ap sibi gwo difikilte. Kris gen sipriz pou ou lè w ap sibi imilyasyon. Men yon sèl bagay ke w bezwen konnen, aksepte Jezi kòm Mèt ou e Sovè pèsonèl ou. Aksepte Jezi kòm Mèt ou e Sovè pèsonèl ou. Gade car la Bible dit, J'étais jeune, j'ai vieilli. Li di, je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Cela veut dire kisa? Jezi pa janm abandone pitit li. Jezi pa janm abandone pitit li. Jezi pa janm lage pitit li nan wout pou l ap mande charite. Ebyen, m vin di w tou senpleman, aksepte Jezi frè m. Dlo k nan zye yo l va seche yo. Aksepte Jezi zanmi m. Gade nan difikilte w ye a, nan doulè w ye a, nan kalamite w ye a, ebyen Kris li va delivre w. Ebyen Kris li va libere w. Aksepte Jezi se ve m pou ou. Aksepte Jezi se mesaj mwen pou ou. Aksepte Jezi se pawòl de vi ke m pote pou ou. M pa konn konbyen tan dyab lan ap maltrete w. M pa konn konbyen tan dyab lan li ap minimize w. M pa konn konbyen tan dyab lan mete w dlo nan zye w. M pa konn konbyen tan tout sa w manyen w pa ka reyisi. Ebyen m vin di w dènye solisyon l pa nan men m. Dènye kout gidon l pa nan men m. Men se nan men Letènèl li ye. La Bible dit, Prêcher la parole de Dieu, ce n'est pas un sujet de gloire pour moi, comme dira l'apôtre Paul. Mais c'est la nécessité qui m'en est imposée. Aksepte Jezi zanmi m. Aksepte Jezi frè m yo, sè m yo, ou menm k ap tande m, ou menm k ap tande m. Anpil fwa yo preche w la parole de Dieu, men w ap fè la sourdorèy, ou pa vle obeyi. Men m vin di w aksepte Jezi. Ou kapab, ou va jwenn libète. E non sèlman ou va jwenn libète, e ou va rekeyi lavi etènèl ki p ap janm fini an.